N ap salye tout moun ki pral gad videyo sa. Jodi a la, videyo sa espesyal timoun, se premye fwa ke mwen monte sou Facebook pou nou fè yon kòmand ansanm avè mwen. Nou konnen l pa lòt ke mabouBoutique.com oubyen ou ka rele m nan 438 830 95 12 si w gen yon imaj oubyen yon design ou vle mete sou yon tas, sou yon t-shirt, sou lòt bagay ankò, kontakte m nan 438 830 95 12. Mwen chita kò m nan Kanada, biznis nou legal epi w ap jwenn bon sèvis. Kòm nou tout konnen deja, nou pa yon gran antrepriz, nou se yon ti antrepriz ki chaje rèv, chaje devouman. Machin nan la, li gentan byen cho, ok, nou pral pase rapidman, ok, nan tas la, nou pral mete imaj la sou tas la pou nou ka mete l nan machin nan, ok, let's go guys. Sa se imaj nou pral mete a guys. Silans Prinsley. M pa vle w vini atis Prinsley. Ok? Ok. Guys, pa bliye ke tep sa vrèman enpòtan. Se avè l nou pral kole imaj la sou tas la. Pou imaj la ka byen chita sou tas la. Ok? Se trè trè enpòtan. Let's go. Let's go. Ok. Èske nou wè imaj la byen bay sou sa? Ok. Nou pral mete li nan machin nan la. Ok. Nou mete li. Lè n ap mete li douseman. Èske n konprann timoun mwen yo? Nou fèmen plancha. Nou mete plancha sou 180 segond. So, n ap tann lè a. Lè lè a rive, machin nan fè penk, penk. Epi, n ap retire tas la epi pou n wè rezilta. Ret branche. Jan ke m te di l la, li pral fè yon bri. Ok, lè li fini. Wè, li pral fè yon bri la paske li prèske tèmine, guys. Wè, machin nan fè yon bri. Nou rete machin nan epi pou nou retire tas la. Let's go. Oups, sa vrèman di timoun. E pou nou byen sere li. So, mwen mete kamera de kote. I'm sorry, guys, pou m pran tas la. Oh my God. Ok, m kenbe la nan men. Ok. M retire tas la avèk anpil prekosyon. Mwen mete l sou sa paske l vrèman cho. Apre sa, pou nou wè rezilta ansanm. Nou pral gad rezilta ansanm. Wè, Meni k ap leve li, li gentan. Bye, ok. Nou pral gad rezilta ansanm. Li toujou cho, wi. Toujou cho. Ok. Nou pral gad rezilta ansanm. E nou k ap wè la. Ok. Men tas nou sot fè ansanm nan. Èske nou wè? Men ni. Nou fè yon bèl travay ansanm maten. Very nice. Ok. Se tas sa nou sot fè ansanm maten an, guys. So, pa bliye ou ka rele mwen nan 438 830 95 12, oubyen w pase sou website la ki se mabouboutique.com, 3W mabouboutique.com, ok? Ann sipòte youn ak lòt, ok? Pou n ka rive pi lwen nan kominote a. Ok, guys, si w renmen travay la, sipòte m, rele m nan 438 830 95 12. Bye bye, bye! Men travay la, so nice. Gade koulè yo. Wow! Koulè yo byen sòti. Ouh, m pa gen lòt mo ke m ka defini travay la. I just love it. I love it. Se mo m sa. E nou menm? Nou renmen li? Sa nou panse? Li toujou cho, timoun. Oh, so nice. So, rele m nan 438 830 95 12. Ok? Oubyen pase sou website la ki se mabouboutique.com. M ap tann sipò nou. Bye bye.